tounen, li di m, lè m tounen, li di m konsa, a, m te gon mayo, ou te gon mayo lakay ou a, m pran l wi. M di, kòm li te deja twò kout pou mwen, ou mèt pran l. Sa vle di mayo ki sou misye a, se mayo w? Mayo m. Epi m te di. Motosiklèt e ki Fondèblan an, kiyès ki ba ou l? Kilè l ba ou l? Mèkredi. Kote w t al pran l nan men l? Lakay li a. Si w al lakou, nan lakou, lakou fèmen, lakou fèmen. Lè w wè l w ap antre moto ban m, m ap ba w yon enfòmasyon. Ou konn kote bagay Lama te ye a? Mòg la? W ap wè yon gwo kay, pano a make Digicel. Si m manti. M wè kote w di a wi. Ok. E ou menm? Mèt kay sa, mèt kay sa yon dam tèt li varye. M wè kote w di a. E ou menm, kisa w reponn? Se 3 moto nou pran ansanm. 3 moto a nou pran ansanm. Wi. E ou menm zanmi, sa w di? Ou pa, èske w konn kondi moto? M pa konn kondi moto. Èske misye konn kondi moto? Ba l yon moto pou wè. Ti Pikan, Ti Pikan, ki istwa w genyen an komen avèk misye? Ki istwa nou genyen an komen? Wi, istwa nou genyen. Ansanm. Kisa k fè ou te konekte avèk misye? Kisa k fè m te konekte avèk misye? Ki fè youn konn lòt. Bon, e pandan m nan komès la. Nan ki komès? Komès kochon. M te vin gade misye. Li pa t konnen m ditou non, kòmandan. Misye pa t gen okenn alyans avè m. Misye pa t konnen m. Men afè alyans moto. Li konn vann ou kochon? Wi. Nou t al vòlè yon kochon ansanm oubyen li te vann ou kochon? E rele l te rele m vin achte kochon. Si w vle, m ap fè. Konbyen kòb li te vann ou kochon an? Misye te vann mwen kochon 9 mil dola. Konbyen kòb ou te gentan ba li? Mwen m potko, m potko. Ou gentan achte kochon, ou pa ba l lajan? Li se yon vye vòlè sòt. M potko achte kochon. M pral vòlò, m pral vòlò kòmsi m ap ban nou kredi, pandansetan yo tou kenbe m, yo tou touye m. Epi m ban nou kredi. Pandansetan ou vòlò epi ou bezwen vòlò. Ki kote n t al vòlò kochon sa? Ki kote? Demizèn. Demizèn n al pran kochon an? Ok. A kiyès w al pran kochon an? Mwen a misye. M pa konn kochon an kòmandan. Ou menm a kiyès? A Ti Pikan. Menm kochon menm nou kat pa ka leve l atè. E nou de leve l. Nou de fè efò n leve l. On sèl nèg ki touye l. On kochon ki vann 9000 dola pou nèg yo al nan lajistis, yo vòlò l lannuit. Pou nèg yo bay nèg yo 6 mwa prizon. Non, li pa t pran, li te pa t nan twò nan nwit non. Kilè? Kilè? Nan 4 è. Oh oh, nan nwit wi. Li poko 6 è non frè m. 4 è wi, nan nwit wi. Pou nèg yo ban nou 6 mwa prizon. Pou kochon 49 000 dola. Donk li pa rete nan nivo tribinal de senp polis. Tribinal Non, li pa tribinal de senp polis. E sa k fè yo, e sa k fè yo gentan al nan lòt zak lan wi. Wi. Yo lage twò fasil. Wi. Kounya la. Voilà. Kounya, ki kote moto yo ye kounya, mesye? Ki kote moto yo ye kounya? Gen de nan komisarya Fondèblan. Pale pi fò. Pale pi fò. Gen de nan komisarya Fondèblan, gen lòt la Fondèblan. Ok, ki kote nou pran, talè, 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 talè. Tande non, ki kote nou pran toule 3 moto yo? Egzakteman. Nou pran sou pon an. Sou ki pon? Pon wouj. Lè w di nou, Pon wouj. Ti Pikan. Lòt la li anba ti ponp Total la. Ponp Total, zòn Fondènèg? Wi, tou Fondènèg la. Ok. E ou menm, mesye Pikan? Moto ou vann, ou bay mesye a travay lan, ki kote ou te jwenn li? Sa vle di ou pa konn afè moto a menm? M pa konn afè moto ditou, ditou. Sa vle di ou pa gen anyen avèk misye, ou pa gen anyen avèk misye. M pa konn afè moto, m pa konn kote. Li mèt al fè nenpòt ankèt sou la bò lakay mwen. M gen 23 an depi m ap viv bò makèt Tony. Y ap konnen si w konn vòlè moto. M pa konn kondi moto. Mande l konbyen vitès moto ye, mande l kote fren ye, mande l kote klòch ye. M pa gen alyans avèk moto a misye. Ok, ki fason nou te fè pou n pran moto a? Teknik lan menm. Wi, Teknik nou itilize. Nou fè pou nou pran moto yo. Mwen poze kesyon oubyen misye? Nou youn ladan pale. Avanse bò isi. Avanse, kole kote bò kote misye. Ti Pikan! Misye se yon vòlè odasye. Premye moto a, sa k sou pon an. Yeah. Wè, mèt moto a li met moto a la. Kòmsi. Nou t ap kontwole l. Wi, misye di, n ap pa pran sa. Nou di, enben ok. L ale, li pran l, li pouse l. Lè l pouse l, mwen vini m pran l. Kounye a la, li gen yon fil nan sèvo a. Pandan fil la nan sèvo a, mwen retire l. M rache fil la, epi m monte m ale. Tout lè sa kote mèt moto a ye li menm? M pa konn kot mèt kite li. Non men tande. Men twazyèm moto a ou pa konn anyen ladan l? M pa konn anyen ladan l. E li k mennen l ba ou? M pa konn anyen. Kote m pa konn anyen nan. Kote l rele w vin pran twazyèm nan? Lakay li anba moto ba. Nan lakou a. Ou gen telefòn? M pa gen telefòn. E ou menm Pikan ou gen telefòn? M pa gen telefòn. M te konn dam anba wi. Non, se pou sa M toujou desann anba wi. Non, kòman l fè di w vin pran moto a? Kòman l fè konekte? Pa ki mwayen? Nou youn pa gen telefòn. Wi. Misye gen telefòn, men mwen menm m pa gen telefòn. M te pale avèk misye nan madi swa. Sou kisa? M te desann anba, m te anba. Ah, ok, nou Ou te wè misye, misye te vin pran moto a. Misye te vin pran moto a. Avanse bò isi. Mèkredi ou desann ou al pran moto a? Enben, se la kote m di w Milan rete a. Bò kay, pi wo kay bò Sivo a. Se la mwen menm m rete. Pa janm ba misye non, lè l ap di w bagay. Defann tèt ou non. Kisa w di ou menm? Kisa w reponn? Kòmandan m pa konn anyen nan vòl moto. Tout sa misye ap di yo la, se ak. Mayo sa a pou ki l? Mayo, mesye. Mayo ki sou misye a. M achte 3 mayo femèl mwen di w. M achte 3 mayo kounya menm kote a m bay, lè sa m fèk pral antre nan kay la wi, m di men m di misye mete sa yo lakay w a. Mwen menm m kwè nan pawòl ou, ou konn sak fè m kwè nan pawòl ou, paske lè istwa kochon ou pat konn anyen de kochon an vrèman. Ou te toujou di ou pa konn anyen. Ou te, non e pa kounya non. Istwa kochon an ou te toujou di ke ou pat konn anyen de, ou toujou, menm lè ou rive devan jij la, Ou toujou di ke ou pa konn anyen de istwa kochon. Wi. Ou poko gen 6 mwa de, ou poko gen 6 mwa depi ou lage nan prizon pou vòlè kochon. W al vòlè moto, talè w al vòlè machin. M pa konn kondi moto. M pa konn kondi moto. Depi ou pa konn kondi, ou pa ka vòlè l? Se paske yo te ba nou twò piti tan. Paske ou vòlè yon kochon ki vann 9000 dola nan nwit ankò. Nan nwit ankò ki konsidere kòm yon krim, yo ba w 6 mwa. Dayè li pa nan konpetans yon jij depè. Li pa nan konpetans jij depè. Ou gen rezon fè sa. 3 moto. Ki zam nou te gen nan men nou lè n ap fè jan de bagay sa yo? Ki zam nou konn gen nan men nou? M pa konn manyen zam kòmandan. Si m di w. E ou menm frè m, ki zam, ki zam ou konn gen nan men w? Tande, tande. Li abite Dèriso. Enfòmasyon fè konnen se 8 moto nou pran mesye. Kisa n reponn? E ou menm, e 8 moto yo di nou pran, e rès. Ou tap di sa? E 3, konbyen nou pran? Konbyen nou pran? Konbyen nou pran? 3 moto. Si m te ba kòmsi nan 8, m tap kanpe, m tap di 8. M pa di w yo te ban m, yo ban m 6 mwa se pou tèt mwen menm wi. Yo ban m 6 mwa se paske m pa nan bay manti. Tout lè jij ap jije misye, jij a di tèl bagay, tèl bagay, misye di non, jij Webè tèlman gentan konn tout bagay, jij Webè, jij Webè gad misye souke tèt. Ti pikan, te lekòl? Te lekòl? Twazyèm. Twazyèm? Poukisa ou pa t al lekòl ankò? Paske m pa t gen mwayen. M gen pitit, m pa ka kontinye. Nou rantre nan vòlò. Non, mwen gen, men se 23 zan m gen depi m ap viv bò makèt komin nan. 23 zan w gen depi w ap vòlè? M ap viv bò makèt komin nan. Ki laj ou kounye a? 33 zan. W al vòlè, w al vòlè jis fondènèg. Sa moun bò makèt komin nan konnen. Moun fondènèg, moun anndan moto mwen pa ka di. Bon, kòman w fè, kòman w fè rete dèyè riso epi w gen kay w ala fèmen, w ala fèmen fondènèg? Se akoz de afè kochon an. W ala fèmen kay fondènèg. Matant mwen te ba fondènèg anndan moto mwen, matant mwen di, li pa gen mwayen pou nan fèmen kay mwen isi, pou desann anba. E moun anba ou ye? Wi. Moun fondènèg ou ye? Wi. M se moun Montauban. Moun Monte, moun Montauban. Menm gang Ti Lapli yo. Kòmandan, e pa mwen, e paske mwen k mennen al arete misye. E pa mwen k mennen al arete misye. Non, mwen ou klè, ou di misye, misye ansanm avèk ou, nou pran 3 moto. De nou lage, kounya nou antre nan vòlè moto ansanm ak misye. Ou klè. E misye k ap pase 50 chemen. Gade, ou chwazi, ou wè kòman misye mechan. Misye mechan anpil wi, sa rezon fè m di misye mechan. Gad kamera zanmi. Ou mechan, rezon fè m di ou mechan. Gade ou di konsa, mwen t konn vin vann ou kochon.